Pou moun k ap antre yo, moun ki nan Biden oubyen moun ki te Chili, e moun sa yo, èske gen de pwogram gouvènmantal ki ede moun sa yo, swa pou yo manje, swa lojman, ki jan moun sa yo, yo kapab jwenn sipò, paske nan peyi n ap viv la, gen sipò a la pou sa. Men souvan kominote pa nou an, nou tèlman pa pale de sa. Bon, nou sèlman pa pale de sa, nou, moun nan gen pwoblèm nan wont vin di yon lòt moun sa, moun nan ka ede l lan di l, a monchè, bon, m ta fè bagay sa pou ou, fò ta ban m yon ti kòb. Yon ti kòb, wi. Sa vin fè tout moun pè e èd la pa vin nan kominote a vre. Gen pwogram nan kominote an pou ede moun ki gen pwoblèm lajan, pwoblèm finans, pwoblèm kay. Pwoblèm ki vin genyen an, se ke mwen menm mwen pa genyen resous pou m gon moun ki pou chita la tout tan. Se sa k fè m fè l le samdi. Lè moun nan vin isit lan, yo di moun nan, ah, bon, bon, al bò kote yo, ou ti kat ou, depi ou jwenn sosyal sekirite yo, yo ba w lajan, yo ba w food stamp, yo ba w sesi, yo ba w sela. Nan ofis pa m nan sa yo te konn fè, yo di moun nan, n ap ba w tout sa, a kondisyon ke w fè travay kominotè. Ayisyen pa believe nan travay kominotè. Li pa believe nan volontarya. Men l pa reyalize ke yo ba l food stamp lan, yo ba l lajan gaz la, yo ba l enpe nan lajan kay la, a kondisyon ke l fè. Sa vle di gon kondisyon avè li. Otomatikman ke li pa fè li, yo sanksyone l. Sanksyone an vle di ke yo retire nan lajan an, epi yo gen dwa di ke kounye li dwe leta. Chache lavi, detwi lavi. Sa vle di ke moun sa a vini, ou voye l yon kote, ou di l pou l ede tèt li, epi pandansetan se mare w ap mare pye li, paske demen si Dye ve, lè l pral achte yon kay, epi yo rale kredi li, epi yo di ke o, ou te dwe leta pou food stamp, ou te dwe leta pou asirans, e gen de lè se 20, 30 an apre ke moun nan reyalize sa. Ki moun k ap fè edikasyon sa a? Alò, mwen gen yon zanmi m ki nan politik ki di m, Jeanne, se pou di yo sa. M di, bon, fò m peye la radyo a. M gen dwa pa p touche pou m pale. Men platfòm ke ou pral itilize pou fè mesaj la pase. Paske si mwen mande Wilfried yon favè, m pa ka mande Wilfried yon favè pou tout lòt gwo òganizasyon ki gen lajan, ki fini ki pa vle ba ou. Wi. Fò nou chanje bagay yo. So, gen anpil resous, e m ap bay nimewo telefòn mwen, se 954 e 638 83 21, 954 638 83 21. Pwogram Biden nan, èske w gon ide de volim moun ki antre? Èske li vin pi avantaj kominote a lè gen plis Ayisyen k ap viv? Gen plis Ayisyen ki konsome pwodui ke n ap ofri? Èske l se yon avantaj pou kominote a? Èske w gen moun ki kanpe deyò a k ap ret tann mwen pou ban m yon bwa kale? Non, pa gen sa ladan l. Paske m pa konprann sa w di m nan. Pwogram Biden nan pou mwen menm, Jeanne St. Fleur, pa chanm de komès la, se yon mouvman politik k ap sèvi yon seri de moun. Se yon mouvman ki, se yon mouvman brase lajan, paske depi l ouvri an, moun ap tiye moun pou yo fè paspò yo, moun ap tiye moun pou yo achte bagay yo, avoka ap jwenn plis kliyan. Men, li deranje mwen ke se pa t yon pwogram ki te byen prepare. Wi, ki te. So, pou mwen menm, se te yon afterthought li te ye. Sa vle di ke, oh, yon moun ayisyen k ap pale. Ann lage yon bagay nan men yo. Ann lage yon bagay nan men yo. Paske nou pa gen yon moun la ki te pare pou di, ok, lè yo vini, men mach a swiv. Sa vle di ke si yon moun pote yon shot pou mwen pou l di m lè yo vini, pou yo fè tèl kote, tèl kote, tèl kote, tèl kote, m t ap byen kontan. E m ape di w sensèman ke nou gen moun ki antre nan pwogram nan. Moun ki te fè yo antre an te ba yo adrès, men lè moun nan vini, yo mete yo deyò, moun sa ap dòmi nan lari. Moun sa ap dòmi devan legliz e m gen foto pou m montre w. Se pou yon bagay ke mwen ka jere. Se yon bagay ke tout kominote an sipoze vini, e se sa k fè le mwa pwochen, m oblije envite mè Fort Lauderdale la pou l vini nan ofis mwen, m ap envite de twa lòt eli pou yo esplike sa k ap pase. Paske mwen menm, sa mwen menm, mwen te di ni cherif lan, ni de twa moun, mwen di te m esplike nou yon bagay. Bwa Kale a ka vin la tou. Paske si se paske pa gen travay an Ayiti ke moun y ap fè anpil dezòd sa yo, paske moun yo fristre, yo pa gen lajan. Lè yo vin la, yo fristre, sa w panse nan 5 an y ap fè menm bagay la wi. M pa fè menas a pèsonn, m pa di pèsonn anyen, but se pou nou reyalize ke gen yon seri de pwoblèm anvan l rive sou nou, si se dirijan nou ye, se sa k fè mwen di ke fò nou envesti wisely. Paske pa gen yon moun ki di timoun yo men kote pou y al lekòl. Pa gen yon moun ki di yo men m ap ba w plis ke 500 dola scholarship pou w kab al fè yon bagay. Men pandansetan, nenpòt moun ki gen biznis di, oh, the community, Haitian community is big. Oh, thousands, millions of them. You see them on Konfa Fest. When it's flash gay, tout moun gen drapo. Epi kwa? Ou pa manman yon jou, ou pa manman 2 jou, ou pa manman yon mwa, ou manman chak jou. Dirije se prevwa. Si nou vle chita fè menm bagay yo, mwen menm, apre 30 an isit, mwen wè ke pa gen diferans ant Ayiti avèk isit an tèm de pwoblèm. E lè m di sa, tout moun fache. Men se pou nou gade, Ayiti gwosè sa avèk 11 milyon, nou gwosè sa avèk 360 milyon. Pwoblèm yo pa diferan. Bagay pa diferan. Bò isit lan, wi, nou gen travay. Lòtrejou la a, lapli tonbe. Anpil lapli. Yo di w se 2 jou, konbyen pous lapli? Se nan gran peyi m ye. Nou gen pwoblèm asenisman. Poukisa nou pa leve fè manifestasyon? Paske n gen travay pou n al fè. Se diferans lan sa. Diferans lan, wi. Si te Ayiti. Paske mwen menm, pwoblèm asenisman, lè dlo ap desann Kafou, avèk lè dlo te monte lòtrejou an. M pa gen yon eskiz ke yon moun ka ban mwen pou di m sa k pase lòtrejou an, li te sipoze rive. Paske m ap gade, nou fè air show, nou fè sesi, nou fè festival chak jou, n ap fè sesi, epi sistèm woutye, sistèm transpòtasyon isit lan, depi sou Obama, l poko janm ka manyen. Ki diferans avèk depite Ayiti yo? Mezanmi, Wilfrid, gade sa w fè m nan peyi a. M pa vin pale de bagay sa a. Non, ou fè yon bèl pwen la. Ou fè yon bèl pwen. E di ke tout kote gen pwoblèm, se jan nou reyaji. Wilfrid, mwen gen yon moun mwen rele l pou m fè l repwòch kòman l fè poko achte tikè a. Lè moun nan voye videyo anndan lakay li avèk dlo, tu t'imagines moun ki pèdi tout sa yo gen. Epi kounye a l gen yon moun Ayiti k ap tann pou l fè tikè pou moun nan antre. Li pa gen asirans, konprann? Pa gen leta ki di yo men, bon, leta toujou di gen manje gratis, vin pran manje tèl kote. Non. Se paske pèp sa a pa menm jan avèk pèp nou an kote ke nou kanpe. Yo pa, yo pa, yo vag. Lapli tonbe, yo fè 2 jou, yo pa ka al travay, yo kenbe timoun yo pandan 2 jou, yo fè yon ti vakans, apre sa lavi, epi yo kontinye. Ki kalite vi ke w ap viv la? Eksplike m. Ah, li difisil. Li difisil. Imajine w si studio la te plen dlo la, sa t pral fè? Ki moun ki pral fè anyen pou ou? Asirans t ap di w ret tann. Asirans t ap di w, oh, te gen yon ti vigil la. Oh, pòt la te fèmen. Pòt la pa t fèmen byen. Anwo, li pa t fèmen anba. Oh, apa se kapèt ou te gen, ou te sipoze gen planche. Sa w fè lè sa a? Ki moun ou pral pote plent bay? Epi kounye a ou tank. Se sa k fè gen anpil bagay e moun yo, yo pa konnen vi a ekstrèm, pa gen bagay sa ditou. Ekstrèmman difisil. E se pa tout moun ki, gen de moun ki sponsorize yon moun nan Biden, se sa sèlman moun nan ka fè. Men moun ki Ayiti an pa konprann. Li te ka fè. Wi. Ou konprann? Paske gen lòt bagay ke nou kapab fè. Moun ki gen machin yo wè ti machin yo t ap flote nan dlo nan tout peyi a. M pa ka di w konbyen moun isit ki gen asirans pou machin yo. Gen anpil moun ki pa k ap kondwi machin la. Pifò moun k ap kondwi nan machin yo pa gen asirans paske yo pa kab viv. Kou vi an vin tèlman chè. Pou on chanm a kouche pou 800 square feet, se prèske 2000 dola w peye. Men ou di m ke w pa vle achte kay paske w pè paske Wilfrid pral vòlè kay la nan men m. Wilfrid ka vòlè kay la nan men w. Men Bondye ki pi gran ka fè Bondye ke Wilfrid pa vòlè kay la. M ka rele yon lòt moun lè fini make sure ke m siyen yon papye. Ou konprann mesye non? So li trè enpòtan pou nou gade bagay yo lòt jan. So se yon fòm d'imaturite li ye. Moun yo pèdi machin, moun yo oh. Moun nan vin bò isit lan, kote w rete se nan yon vilaj li ye. Li gen yon gate. Ou konnen w pap ka mennen moun sa nan travay chak jou. Pou kounye a pou l fè 30 minit soti depi anndan kay la pou l soti deyò a. Pou l ap travèse lari. Ou pa di l ki kote pou l travèse lari a. Se yon mizè l ye. Men m pa di nou pa vini non. Non gen anpil non vini an se vini an se youn. Sa fè mwen di veye jere jere sante nou, jere serenite nou paske si moun nan fè w vini ou te vle vini, ou te anvi vini ou vini, lè w vin la a, lè lè moun yo fè w move jan, fò w ti fèmen je sou sa.